Jou fèy tonbe nan dlo, se pa jou a l pouri. Lanfè kidnaping, ensekirite k ap fin detwi peyi a jodi a, se rezilta koudeta 2004 la. Lavi tout moun menase anba ensekirite kontra sosyal sa a. Plis ke jamè, fòk nou solidè, paske soufrans yon Ayisyen se soufrans tout Ayisyen. Respè ak bon jan sewòm patriyotik pou chak sè n ak frè n ki viktim nan lanfè kidnaping san parèy sa a. La main qui donne est souvent au-dessus de celle qui reçoit. On comprend bien la dépendance des esclaves mentaux face à leurs maîtres. Pour imposer l'esclavage moderne, le néocolon a toujours besoin du colonisé mental. Celui-ci, en général, fait travailler ses méninges, pas sa matière grise. Il est anosognosique. Par contre, intelligent ou pas, le maître vise toujours les intérêts de l'oppresseur. Les crimes économiques liés aux milliards du Pétrocaribe et du CIRH en disent long. Èske kriminèl ak kravat sa yo entèlijan? Dabò, avan nou reponn, ann gade si gen yon diferans an kreyòl ant entèlijan ak entèlijan. Wi, si youn sonnen pozitif, lòt la sonnen negatif. Kidonk, peyi Dayiti bezwen moun entèlijan. Nou menm Ayisyen, nou bezwen moun entèlijan. Nan lekòl, moun entèlijan. Nan inivèsite, moun entèlijan. Nan lopital, moun entèlijan. Nan Leta, moun entèlijan. Dèyè biwo, moun entèlijan. Atansyon, dèyè bawo, moun entèlijan. Vwala. Kounye a, ann retounen mande nou, èske kriminèl ak kravat Petwokaribe yo entèlijan? Koute. Nan rebati Ayiti ak manti pwenti, manti pakoti, manti sou manti, manti ki pa fouti pa manti, si yo pa entèlijan, yo pran pòz entèlijan. Kot plas yo ye? Dèyè biwo ou dèyè bawo? Kit se nan majorite moun ki nan pwovens yo, kit se nan minorite moun k ap viv nan vil yo, kit se atravè Ayisyen k ap viv aletranje yo, nou chaje ak moun ki gen bon sèvo entèlijan. Men, toujou gen yon ti gwoup zwililit ki pa entèlijan, men ki entèlijan nan fè mal. Ensekirite a fè nou tout mal. Kidnaping nan fè nou tout mal. Pri gaz lavi chè a fè nou tout mal. Blakawout 24 sou 24 la fè nou tout mal. Kout jilèt chomaj la fè nou tout mal. Flanm dife grangou a fè nou tout mal, paske nou tout se frè ak sè. Jodi, demen, fòk nou libere anba tout fo kwafè ki vle kale tèt nou wòz. Yo dòmi reve pouvwa, vire tounen pouvwa, monte desann pouvwa. Pouvwa pou toujou pran ni Leta ni pèp la an otaj. Yo dòmi reve pouvwa, vire tounen pouvwa, monte desann pouvwa. Pouvwa pou piye, piye san pèp la pa jwenn anyen. Yo dòmi reve pouvwa, vire tounen pouvwa, monte desann pouvwa. Pouvwa pou fòse jèn yo pati, pati kite peyi a blanch. Plan rekolonizasyon an klè. Lè nou di Ayiti pou Ayisyen, bandi legal jwenn kat blanch pou bay yon Ayiti san Ayisyen. Sè m, frè m, kite inosan peye pou koupab, se t ap yon gwo erè. Di tout moun koupab, se t ap yon gwo tonton erè. Kwaze bra n pou mal la vin pi mal, se yon kokenn erè. Se pou sa, mwen swete pou nou tout ki reprezante fòs ekonomik ak fòs politik louvri lespas pou pèp la pote fòs pa l nan akouchman sekirite a. Tout akò ki pa fè kò ak pèp la ankò se akòdeyon. Akòdeyon pou chante do re mi fasil sou do pouvwa. Fòs pèp la endispansab pou akouchman sekirite a. Chwazi kontinye kite pèp la deyò se pi gwo erè a. Aksepte met pèp la outside se pi gwo erè a. Mande tout moun ki entèlijan, souple, evite pi gwo erè sa a. Se tromper, c'est possible. Et d'ailleurs, l'erreur peut être le sein maternel de la connaissance. Impliqué à la fois dans des fonctions émotionnelles et cognitives, notre cortex cingulaire antérieur a la faculté de déclencher l'alarme quand nous commettons certaines erreurs. Très souvent, quand le cerveau se rend compte d'une erreur commise, nous crions spontanément « Aïe, aïe, aïe » en touchant notre front instinctivement. Oui, c'est précisément là, dans la partie frontale où est localisé notre cortex cingulaire antérieur. Grâce à ce grand chef d'orchestre du cerveau, le lobe frontal, puissions-nous décrypter le langage rationnel. Et bien sûr, dotés d'intelligences multiples, nous pourrons tous contribuer à l'inclusion sociale et au bonheur de la jeunesse haïtienne. Cher récipiendaire, avec plaisir, je t'exhorte à relire La vocation de l'élite du docteur Jean Price Mars. Toi qui souhaites rejoindre une élite professionnelle où brillent médecins, dentistes, infirmières, physiothérapeutes, avocats, juristes, ingénieurs, achitèk, jesyonè, kontab, économiste et agronome, que ta carrière soit couronnée de succès. Toi qui aspires à gravir la pyramide sociale pour y trouver le bonheur, nous t'embrassons unifaristement. Plus tu t'approches de ce sommet, plus tu te souviendras de tes racines familiales et sociales. Sois heureux d'être à la fois récepteur et neurotransmetteur du bonheur. Toi qui rêves de belles voitures, belles maisons, belle carrière professionnelle, belle fortune, belles fiançailles, belle lune de miel et pourquoi pas belle histoire d'amour entraînant la dilatation des pupilles, puissent tes yeux découvrir une vue éblouissante et un avenir radieux. En conclusion, chers récipiendaires, si bientôt tu seras loin des yeux de ton alma mater, ici, tu auras toujours un havre de paix où se renouvellent chaque jour les neurones du bonheur. Moun entèlijan konnen tout jwèt se jwèt, men pase kanson nan tèt pa ladan l. Kontrèman ak Toto, ki renmen pran dikte ki long pou l ka fè yon pil ak yon pakèt fot, moun entèlijan konnen tout dikte se dikte, men gen dikte ak dikte. Egzanp, mwen renmen Ayiti, pwen. Mwen fou pou Ayiti, pwen alaliy. M ap mouri pou Ayiti, pwen final. Kontrèman ak zanmi nou Toto, ki pito pran gòl pase l bay gòl, moun entèlijan konnen lè w fè yon bèl gòl de pye kole ki chire filè gadyen an bisiklèteman, sa rele yon bèl gòl entèlijans. E konsa, menm moun fou sezi. Pèp ayisyen entèlijan, li klè. Wi, se vre, pèp ayisyen entèlijan. Bèl istwa nou an pwouve l. Men, si pèp ayisyen entèlijan, ki jan k fè Ayiti paradi a fin tounen yon lanfè? De l'esclavage à l'esclavage moderne, la forme change, mais l'oppression des peuples se poursuit à travers le monde. Du colonialisme au néocolonialisme, les structures d'exploitation restent et demeurent. Heureusement, l'irruption de l'intelligence collective du peuple haïtien s'est exprimée clairement à travers la révolution de 1804 et plus récemment à travers les élections du 16 décembre 1990. Liberté ou la mort, au-delà du slogan, surgit de notre ADN. Nous sommes Haïtiens, Haïtiennes, toujours victimes au quotidien et bien évidemment toujours assoiffés de justice et de réparation. Nous, Haïtiens, Haïtiennes, dignes, lucides et insoumis, nous serons toujours jaloux de notre liberté et de notre souveraineté. Dans nos veines coule le précieux sang de Toussaint Louverture, le génie de la race, et de Jean-Jacques Dessalines le Grand. Onè, respè pou yo. Onè, respè pou yo. Si les conquêtes démocratiques n'avaient pas été emportées par les coups d'État du 30 septembre 1991 et du 29 février 2004, beaucoup de fils et filles de la patrie seraient ici dynamisant fièrement et dignement le développement de notre chère Haïti. Malheureusement,